Vwala, medam e mesye, 3 ex prezidan yo rive, Luis Abinader rive. Reyinyon sa a, ban nou yon ti detay sou li menm. Reyinyon an, yo pral pale sou zafè ekonomi La Repiblik Dominikèn. Ki benefis etranjè yo bay La Repiblik Dominikèn? E sa ki koz ke n ap pran desizyon sa nan videyo sa pou nou di w gwosè pawòl sa. Li pwobab pou yo ouvri konsila dominiken yo ki ann Ayiti si yo pa bay Ayisyen yo ti kanè. Selon sondaj ke yo fè, minimòm de 55 pousan moun pa kanpe avèk koze plan de regilarizasyon pou Ayisyen yo a. Men dabò, yo kanpe avèk koze ouvri konsila pou Ayisyen achte viza pou kapab vin rantre an Repiblikèn vin travay. Alò, se lè reyinyon yo fini, nou pral konnen èske se viza yo pral bay oubyen èske se ti kanè. Ebyen nèg yo gentan tèt a tèt nan reyinyon la, pa bliye rete konekte ansanm avèm pou plis enfòmasyon, n ap pote yo pou ou byen rapid nenpòt sa k tonbe. Se tout bon vre yo arete mèt tienda ki rele Modan nan Duarte a. Se tout bon misye nan men lapolis an Repiblik Dominikèn. Tout sa yo se afè a swiv.